Se laptop sa pa janm pa banm pwoblèm men laptop la lan tankou ki men. Ou pa janm bezwen deskarga la men. Sa gen la kouzen? Sa gen la kouzen? Ou pa m wap pale konsa la. Monchè laptop sa la men depi maten m bezwen deskarga bagay la laptop la lan. Ah mon Dieu bon kouzen depi bagay yo soti byen jan m di w la e aprè yon 2 3 mwa map chanje tout bagay pou ou. Bagay yo ap mache. Bon kouzen. Paske nan moman la laptop la ap banm anpil pwoblèm. Bon kouzen m te di w m prale, bon lè a rive la m prale la bon men machin nan gentan ap tann mwen deyò a m gentan rele taksi a m prale. Kouzen veye madanm mwen pou mwen wi. Kouzen, m renmen fanm sa anpil, kouzen. Konnen enterè pa w se enterè pa m, monchè. Nou mèt ale kè kalm, men nou pa menm fè kè w kase bay tèt ou pwoblèm, monchè, ou konprann? Men kouzen, mwen ak tout dlo nan je m ap soti la. E pa kè m pou m soti kite fi a la non, kouzen. Jan m renmen fanm sa. Kouzen, lè a rive m prale, y ap tann mwen. Ban m al pran malèt mwen, m ale tande, kouzen. Men bwè, kouzen, m ap tann ou. Ma chérie, bon, ou konnen jan bagay yo ye, m te gentan esplike w. Ou konnen dat la rive m ale, vrèman. Men m p ap janm bliye w. E m pwomèt ou sa, m ap fè tout sa k posib. Pi rapid posib pou m voye chache w. Paske w prale pou avni nou. Paske w konnen nou gen de timoun ansanm, se pou nou fè avni nou pou demen si Dye vle yo pa pase mizè avè mizè ke m avè w nou te pase a. Ou pa konprann cheri? M vle pou w konprann mwen. M pa vle w kriye, men m vle pou w konprann sa m ap fè a e pou nou toulede m ap fè l. Jan w te di w te renmen m sa, kounye a la w ap kite yon sikatris nan kè mwen, w ap sòti w kite m pou kont kò m. Ah cheri, ou pa bezwen kriye. Ou konnen vrèman se pou avni nou m ap fè l. Tout sa m fè se pou byen nou m ap fè l demen. Fò nou chache vi a pi meyè. Sa k pa di w demen si Dye vle, w ap menm kote avè m, epi lavi ap pi bon pou nou. Ou pa konprann sa? Cheri, pinga w al oubliye m. Bliye di w, m p ap janm fè yon bagay konsa. Ou konnen m renmen w anpil. Pa fatige w, m ap vini. Ou pa konprann, m ap vini, m ap regle tout bagay lè m vini. Ou konprann sa m di w la? W ap fè m kriye. Pa kriye, ou konnen jan bagay yo ye. Bon, fò m ale paske m rive yon lè la, e machin nan ap tann mwen deyò a la, fò m ale paske m p ap gen anpil tan devan m ankò. M vle w konprann sa. Ou konprann? M ap vini, m ap vin pou ou, e tout bagay yo ap sòti byen. E m pwomèt ou, avan ke dat la ta gentan kouple sou mwen, m ap voye chèche w. Oke? Pa dekouraje, pa kriye. M la, m ap vin jwenn ou. M konnen bagay la yon ti jan di vre, men m ap vini. M ap vini, tande cheri, m ap tounen vin jwenn ou. Oke? Mesye, pinga w bliye m non. M p ap bliye w, m ap vini cheri. Pòte w byen nan kay la, fè anpil atansyon. Epi kouzen ap ba w bon ti pwotèj la, ou pa bezwen pè tout bagay ap ale, oke? Ok cheri, ok. Ok, ok. Ok cheri, bye bye. Vini vini, m ap vini, m ap vini. Ok cheri. Ok, pa kriye cheri, pa kriye cheri. Mèsi pou jan ti jan m te alèz avèk ti jan la nou t ap byen viv men kounya li vwayaje l pati l kite m. Bondye pwoteje l nan wout la Senyè. M ap priye pou li lè l rive pou l pa bliye mwen. Oh Bondye pwoteje l pou mwen papa. Are you all my personal dreams? Kouzen, kòman w wè peyi a? Ah kouzen, m wè tout bagay yo se chanjman nèt wi mezanmi. Wap gade gwo edifis menn, konbyen etaj anlè nèt bagay. Bon sa poko anyen la. Ou wè m sot fè yon ti mache avè w la, m sot montre w jan peyi a. Kòmsi m ap montre w jan wòl peyi a fonksyone, kòmsi dekwa pou pa kòmsi annik kouri sòti nan lari. Kounya koz gon bagay pou fè pèmisyon la. Peyi Brezil frè l pa konsa menn. Kèt monchè kèt kouzen m renmen peyi a, m wè peyi a pa twò. Men yon sèl bagay ki ban m pwoblèm kouzen. M toujou ap panse avè kouzin nou. A kouzin nou, a madanm mwen. An palan de sa kouzin. M renmen l anpil, m renmen l anpil. M te bezwen w pou m te fè yon ti pale avè w sou sa. Men ou konnen travay mwen pa t pèmèt tan. M renmen l anpil. Ou konnen, m plis sòti, m pa yon tan fiks. E sèl le dimanch, le dimanch m sòti pou m ka al fè ti spò, ti bagay. Sa m renmen. Aprè m t ap pale ak kouzin mwen. Kouzin mwen pale m de ou. A kouzin. Men, menm ke n potko wè de fas, e isi n vin rankontre. Men ou konnen kounya nou vin fè yon sèl fanmi kouzen. Wi kouzen. Men kounya kouzen, peyi isi, yon peyi m mèt di w ki frajil anpil. Ou konnen depi w pa viv nan peyi w, fò w fè anpil prekosyon kouzen. Sa e nimewo 1. M renmen l anpil wi kouzen. Sa e nimewo 1 an m ba w la a kouzen. Nimewo 2 a kouzen, fò w pa bliye kouzin mwen. Paske Oh! Mande di padon, jan m renmen fanm sa. M renmen l anpil. Bon, m pa bezwen kache pale w, m gentan voye fè paspò a pou li la. Oh, oh, kouzin ap vini. Ah, ou genlè kòmanse konn tèren an pase m wi, kouz. M ap antre, se yon patnè ki t al ansanm avè m epi l ap ede m jere bagay. Yo konnen m pa ka viv san kouzin. L ap ede m. Kounya la, e sa, fè sa pi vit ke posib la, kouz. Wi, e sa m ap, wi, e sa m ap fè la. La pou madanm ou anba zèl ou. Ou konn kijan Ayiti ye, kounya la ou pral voye kòb detanzantan, l p ap nan avantaj ou. Se mwen pou di w, li manke m anpil. Li manke m anpil. Ouch! La, degaje w la, kouz, pou jere tout bagay. E sa m ap fè la, kouz? Anben, kouz, sa n ap fè menm? Anben, nou pral degaje, ann achte bagay pou nou manje la, paske nou kòmanse grangou la. Anben, pa gen pwoblèm non, kouz. Anben, oke, kouzin. Monchè, m kontan nou te rankontre, epi jounen jodi a nou ansanm, sa vrèman fè m plezi. Mwen tou. Paske m gen w nan vi m. Sa cheri, sa nou prale? Nou prale? Mesye, jan kouzen m di m renmen fanm sa mesye, epi se sa madanm li ap remèt li, kouzen m ap al redi travay pou l wè si l te ka met madanm, pou l antre madanm li al jwenn li, epi se sa madanm li ap remèt li. Mesye sa vre m pap ka ret kenbe pawòl sa nan kè m, m ap rele kouzen m di l sa. M ap rele l m di sa, pawòl sa m pap ka kenbe l nan kè m pou kont mwen menm. Konprann? M pap ka kenbe l. Wi alo kouzen, sa kap fèt kouzen? Apa nou pa pale depi òtrefwa menn, kòman w bouje, kòman lavi a ye dèyè a menn, kòman travay yo ye nan men w la menn? Di m non, kòman, kòman, ah nou pa pale vre non menn, men w konnen nèg la nou poze, paske nou konn travay yo. N ap swiv. E ou menm kòman mouvman yo ye pou ou travay oubyen bagay kòman sa ye pou ou? Men kouzen e èske ou kite a madanm ou? E pa dim non. Kouzen si ou pa kite a madanm ou an pou sa mwen genlè m pap ka kenbe pawòl sa pou kont pou kont mwen. Wi m konnen otrefwa pandan m talè a la m sòti la lè m gade la m wè madanm ou kanpe a yon nèg lap pale sa li paka fouti di m e pa tonpe lap tonpe w li paka fouti di m e pa tonpe lap tonpe w. Kisa? Madanm pa m nan? M pa kwè monchè, m pa kwè. Ah kouzen pa fè m sa monchè, pa fè m sa. Madanm pa m nan menm. Ah m pa, bon kouzen ban m di w yon bagay. Si w vle m kwè w, se kouzen m ou ye m konnen w p ap ban m manti, fò w ta voye prèv la ban mwen. Voye prèv ban mwen. Fè m wè yon bagay, yon videyo, oubyen yon foto. Ah prèv ou bezwen? Dja pa gen pwoblèm, m pral voye, m pral voye foto, m te fè yon foto kote m t ap pale a nèg la pou ou, m pral voye l ba w. M pral voye l ba w. Dja kouzen pa gen pwoblèm, n ap pale aprè, m pral voye foto a ba w. Mesye kouzen m pa kwè de sa m di l la, m pral voye foto a pou l wè sa m di l la se reyalite. Oh mèsi, gade dat kouzen m nan di m l ap voye yon mesaj ban mwen, yon prèv l ap voye ban mwen. Kè m cho la menm manje m pa gen ide sou manje ankò. Depi kouzen m nan fin di m sa m pa konn sa m fè non menm. Ban m eseye bay yon tèks pou mwen. Se pa oh! La m gen menm 3 mesaj. Oh! Wi! Bondye papa letènèl. Ah! Kouzen m nan pa banm manti vre. Oh mesye jan yo di fanm pa konn twonpe gason. Yo di gen fi ou gen nan menw, se prèske son lò ou gen nan menw. Epi gad a koulè moun manmzèl ay twonpe m nan oh! Gad a koulè moun li twonpe m nan gade. Mezanmi jan nèg sa renmen fimen bòz. M pa bezwen wè. Jan m konn nèg sa vyolan. Se fann li fann kannkèf madanm mwen. Oh Bondye, madanm mwen pa gen fyèl fyèl ankò non. Oh mesi, gade pwoblèm mwen mesi diablo, m pa gen fi ankò, m pa gen moun ankò. Kounya ti mari, se ou menm ki madanm mwen, kounya se avè w m rete, m pa gen fi ankò. Ouch, gade yon kou, gade yon kou, gade yon kou, gade yon kou. Ey, an palan de sa, e pa sèl li, e pa sèl mwen ki pran kou non, li pran kou tou wi. Pase gon ti fanm blanch la map vire la, pa konn si m pral nan zen apre. Men map map konsève sa, m konn sa map fè, m konn jan m ka jere sa mwen menm. Oh mesye, m pa ka gade, m pap gade foto sa, m pap gade. Shit! Depi lotrejou m pa pale a mari m non. Bon m ta rele kouzin nan pou m konnen kòman sa ye, sa k fè m pa tande l. Bon m rele kouzin nan. Alo? Bonswa, kouzen, kòman w ye? Ebyen, m pa pli mal non, m anfòm mwen trè byen. Depi lòtrejou m pa pale avèk mari w, kòman l ye? M konnen li bò kote w la la, w ap jere l trè byen pou mwen? Fò w veye l pou mwen wi, misye se yon moun ki renmen fanm, fò w veye l pou mwen. Anben oke kouzin, pa gen pwoblèm cheri. Non, m ap jere l pou ou. Pase m wè kouzen m se yon moun trè trankil li ye. M ap met kontwòl sou li tou piti. Men sa e bagay k ap rete an sekrè antre nou. Èske w konprann? E kouzin mwen, ou konnen m pa ka mete w nan fè nwa. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. On vye kouzin mwen vre mesye. Foto sa jodi a map voyel bay kouzin mwen kounya, misye yon vakabon li ye, m pat panse misye sil te tout vakabon sa foto sa nan men kouzin mwen li prale kounya. Konn si misye te tout vakabon konsa. Kòm m voye mesaj yo sou telefòn kouz mwen m wèl poko li yo, banm bal yon apèl. Kiyès kap rele m la? Oh kouzen m nan wi. Alo. Alo kouz. Sa gen la cheri? M voye kèk enfòmasyon ba w mwen ou poko janm li yo, e sak fè m oblije rele w la. Yeah. Bon, jis m kite w tèks sou telefòn ou, ou mèt al gade l, lè fini wa ban m repons. Yon mesaj? Enben ok, m al gade l. Ok kouzen. Sa m voye la? Oh! Sa se pa foto yon fi? Epi yon blan ankò? Oh Bondye! M ap kite l. Oh, m ap tiye tèt mwen, m ap tiye tèt mwen. Se sa l fè m, se sa l fè m. Se sa l wè l pou l fè m. Wouch! Kòman ti. Si m pa bwè m ap toufe. Ooh. Si m pa bwè m ap mouri. Si m pa bwè m ap mouri. Si m pa bwè m ap mouri. Are you all my personal dreams? Si m pa bwè m ap mouri. Bagay yo anpil pou mwen. Kiyès k ap rele m la? Alo? Alo, bonswa cheri. Pa pale avè m. Mwen gen avè w cheri. Kòman sa w gen avè m nan? W pa konn kisa w fè m? Men cheri ou konn sa k pase a, li soti nan mwen menm li sot nan ou menm. Nou toulede fè erè. E sa w t ap toujou di? W t ap toujou di nou toulède fè erè. Ban m di w yon bagay, ou konnen nan lavi a pa gen moun ki pa fè erè. M te gentan dispoze pou m achte, m te gentan fè paspò pou ou pou tout bagay pou te antre. E m panse ke m ap padone w. M panse ke nan 2 semèn, m ap vin jwenn ou. Èske w aksepte w padone m? Pou tout sa w konnen m fè w, w ap padone m? Cheri, ann nou bliye sa. Ann nou viv menm jan avèk de fanmi an, jan l te ye. Ebyen oke, si se sa w deside pa gen pwoblèm, mwen prè pou m padone w. W ap asèpte pou w padone m? Kòman m pa padone w la cheri? Mwen se sèl ou menm m genyen. Tout sa k pase yo pa fòt mwen. M konnen ou pa yon tò tou. Ebyen, si w ap asèpte pou w padone m, mwen prè pou m padone w tou, pou nou kontinye a zewo. M kwè nan 2 semèn m ap ansanm avè l paske m gentan regle tout bagay e vòl ou gentan achte pou w antre vin jwenn mwen pou nou viv an fanmi. Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm m byen kontan. Ok cheri, on gwo bizou pou ou, pòte w byen. Dakò cheri. Oh yes! M panse l pa tap padone m. Mèsi Bondye. Nan lavi tout moun fè erè, pa gen moun ki pa fè erè. Malgre tout sa k te fin pase nan relasyon mesyedam sa yo, youn te arive padone lòt. Nan lavi, ou dwe admèt, e nan yon relasyon, se youn ki pou koube devan lòt. E ou menm, si e ou k te nan ka sa, kijan w t ap reyaji? Pa bliye kite yon kòmantè pa w pou nou anba videyo a pou nou konn opinyon pa w. Pa bliye ede nou pataje, kòmante, like, abòne silvouplè. Mèsi. Are you all my personal dreams?